Yon gwo bonswa pou fanatik yo. Maten apremidi an, nou pral lage boul yo. Men nou pap pale boul yo nan vokal. N ap jis bay enfòmasyon sou rezo, sou kesyon abòne yo. Yon moun ki se user, pa abòne avè m. Paske user se enfekte w al enfekte kont mwen an. Men yon moun ki pa gen user, ki pa user, oubyen tou ki pa gen user sou kont ou a, silvouplè ou ka abòne. Abòne nenpòt jan w vle. Epi, tanpri fanatik yo, si nou wè m ap byen frape konsa, alò m pa konnen si gen moun ki genyen. Si nou pa genyen, se nou ki konnen. E paske e pa ongan m ye, m pa bòkò. Se ke se teknik lan mwen jere konsa, jis pou m kapab jere nou boul yo. Si toutfwa mwen bay boul yo, nou wè boul yo ap sòti, nou pa genyen, se pa mwen. Men mwen fè tout mwayen posib pou m bay boul. M bay yo jou dè jou, dat pou dat, jounen pou jounen, nwit pou nwit. Nou bay 66, nou bay 44, nou bay 77, nou bay 88, nou bay 88 ankò. Sa vle di nou frape. Men, silvouplè fanatik yo, si nou wè m bay boul yo konsa, nou dwe pataje. Silvouplè fanatik yo, tanpri. Nan dènye vokal m ap voye yo, sèlman m ap di nou gon boul ki danje aswè a. 88 22 72. M ap pral bay, mwen pral afiche boul yo, men m plis pale nan vokal la, nan sou lòt enfòmasyon. Silvouplè, pase wè paj YouTube la, ki se Similien Gary Peyizan. M pa ka ap byen frape konsa pou paj mwen avèk 630, 631 toujou. Men moun ki gentan abòne yo, m di w felisitasyon. M di nou mèsi tou. Men si nou genyen tou, fòk nou aprann jwe. Fòk nou aprann kòmante anba pòs yo tou pou nou di wi. E mèsi anpil, mwen genyen. Fòk nou aprann manje, lè nou jwenn manje, yo ba nou manje, se pou nou di mèsi. Nou pa ka chita, nou pa ka ap aprann pou n ap di, n ap aprann manje san di mèsi. Fòk lè yo ba nou, fòk nou, lè nou jwenn, lè nou manje, nou benefisye, fòk nou di mèsi. Ebyen oke fanatik yo, bòn aprèmidi. Avan 6 è, m panse nan 6 è menm, n ap jwenn boul yo sou TikTok. Bò 6 è pral edmi yo, oubyen 6 è 10 yo, sou YouTube nou pral jwenn yo. Ebyen m pral afiche yo, m ap ekri yo talè, paske mwen apèn rive lakay mwen, m pral ekri yo sou videyo a. M p ap parèt vizaj mwen ankò, m ap plis lage boul yo sou imaj. Ok, bòn aprèmidi a tout moun, bòn chans ak moun ki pral frape yo.